Rezolisyon mande sispann depòtasyon Ayisyen ann Ayiti te adopte jou ki te mèkredi 16 fevriye 2022 a nan reyinyon konseye minisipal nan vil Boston, kote konseye minisipal ayisyèn-amerikèn Rudy Loujeune te mande administrasyon Joe Biden nan pou stope depòtasyon Ayisyen yo ann Ayiti. Mwen fè apèl administrasyon Biden nan pou jwenn yon pwosesis legal pou stope depòtasyon inimèn sa a. Se pou premye fwa Rudy Loujeune te pran lapawòl kòm konseye minisipal nan vil Boston. Kòlèg li yo te ba li anpil aplodisman aprè l fin pran lapawòl. Rezolisyon pou mande administrasyon Joe Biden nan pou fè yon kanpo sou depòtasyon ayisyen yo te pase san okenn opozisyon. 297, all those in favor say aye. All opposed, nay. The ayes have it. Docket 0297 has passed. Li di l ap travay ak lòt minisipalite nan eta Massachusetts la oubyen lòt eta pou mande adopte menm rezolisyon an pou kapab fè administrasyon stope sou depòtasyon ayisyen yo. Yon bagay m ap eseye fè, wè si lòt vil, lòt minisipalite, lòt nan Massachusetts epi nan lòt eta ka pase menm rezolisyon an. Konseye minisipal vil Boston, Rudy Loujeune, pran a kè depòtasyon masiv ayisyen yo. Li fè apèl ak depite Massachusetts la, Ayanna Pressley, k ap travay sou zafè depòtasyon an. M ap travay ansanm avèk Congresswoman Ayanna Pressley, epi li menm l ap travay anpil sou pwoblèm depòtasyon yo. Gen anpil moun m pa t wè semèn pase, te gen anpil senatè, anpil manm de kongrè ki te soti, yo te pale, yo te denonse administrasyon Biden la pou sa yo t ap fè. Nan yon entèvyou li bay Lavwadlamerik, li fè yon rapèl pou Prezidan Joe Biden ke Ayisyen ki natiralize ameriken yo te vote pou li nan dènye eleksyon novanm 2020 yo ki mete l sou pouvwa a. Donk, moun ap vrèman fè Biden sonje ke nou te vote pou li, epi fòk li fè sa ki moral, sa ki jis, se pou li tèmine depòtasyon yo. Konseye minisipal Rudy Loujeune te voye yon mesaj pou imigran yo pou di l ap travay pou yo. M ap di ke pa dekouraje, m konnen ke moman yo vrèman difisil, men ou gen moun la, tankou mwen menm, tankou anpil lòt moun k ap kanpe avè w, k ap lite ansanm avè w, k ap fè bri pou ke nou ka gen, pou nou ka gen rekognisyon, epi pou gouvènman ameriken la ka trete nou avèk dignite. N ap fè w konnen, se sou lwa Tit 42 a administrasyon Joe Biden nan chita pou kontinye depòtasyon yo. Yon lwa ke administrasyon Donald Trump lan te adopte depi arive kowonaviris la sou teritwa meriken an. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.